Sa k ap fèt, kòman nou ye? Nou anfòm? Deja se toujou yon gran plezi pou mwen pou m rankontre nou. Pou m toujou fè pote bèl ti videyo pou nou, m panse ki vrèman enteresan, k ap fè nou byen anpil e ke n ap renmen anpil. E videyo jodi a se pou m montre nou kòman nou kapab mete yon sistèm verouyaj sou telefòn nou ki otomatik. Sa vle di kisa? Ki vle di ke a chak moman, a chak segond, chak fwa ou etenn telefòn nan, modpas la li chanje otomatikman. E modpas sa kijan l ap ye? Se ke a chak fwa w ap deverouye telefòn ou, w ap just gade pou wè kilè w genyen, epi lè w genyen an se li menm ki modpas telefòn nan. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm ki toujou pataje ti videyo yo, anpil mèsi, anpil, anpil. Mwen envite w toujou kontinye fè sa, pataje ti videyo avèk zanmi w, envite fanmi w vin abòne avèk nou. M swete ke nou p ap regrèt de sa. Nòmalman pou fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ke w ap jwenn nan Play Store. Ou prale nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, ou pral nan ba de rechèch la, epi w ap ekri AppLock Time Pin. Ok, otomatikman ou klike sou li, epi w ap chwazi dezyèm opsyon sa ou wè ki la. Ok, pa bliye m ap met link la nan deskripsyon videyo a pou ou, pou ou kapab download li. Ok, w ap klike pou enstale l. Ok, nòmalman l ap pran ti tan pou li menm pou li enstale. Ok. Ok. L ap pran ti tan pou l enstale, li sanse li prèske fin enstale. Se pa yon aplikasyon ki tèlman lou. M ap met link la nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab download li. E pou ke nou pa pran nan lòt aplikasyon ki pa vrèman ka fè e travay la nòmal jan l dwe fèt la. Ok. M ap tann li enstale. Ok, ok, la li fin enstale, m ap klike pou m ouvri l. Ok. Ya. Lè l ouvri, l ap monte konsa. L ap ba w yon ekran nwa avan, epi l ap monte konsa. W ap tann li toujou. Ok. L ap mande pou otorize l, w ap klike pou otorize l. Otorize, otorize. Epi, nòmalman, ou prale la kote ki make aktive. E ou prale la kote ki make aktive verrouyaj la. Ok, w ap klike. Epi w ap di la w ap klike sou pèmèt. Ok. L ap mennen w sou yon lòt paj. Nan paj li mennen w lan kounye a ou pral nòmalman chèche aplikasyon an ki se App Lock Time Pin pou w kapab nòmalman ba li aksè pou l fonksyone nan telefòn nan. Ok, verrouillage d'écran. Ok, w ap kwoche l epi w ap retounen dèyè. Ok. Otomatikman w retounen dèyè, w ap reklike la kote ki make aktive verrouyaj la. Ou klike sou li ankò. Ok, la yo pral poze w yon kesyon, se an ka de rekiperasyon, sa vle di si w ta bliye kòman pou w retire kle a. Y ap di w où vous êtes né, ou ka chwazi plizyè lòt, pa egzanp, mwen toujou. Ok, ya. Ok, m ap chwazi sa. Quel est ton surnom d'enfance? M ap chwazi sa epi m ap bay repons la. Pa bliye, modpas sa a, l ap sèvi w kòm yon modpas de rekiperasyon si pa egzanp ou ta bliye kòman pou w retire kòd la. Ok. Epi w ap klike sou sauvegarder. Ok. La a, tout bagay nòmalman deja konplè. Pa egzanp, w ap desann pi ba la kote ki make itilize le format 24 heures. Sa vle di kisa? Sa an fonksyon de lè telefòn nan. Tankou pa egzanp, si w ap gade la, ou wè m gen 2 zè 20. Si m mete fòma 24 è a, lè m ap retire kòd sou telefòn mwen, m sipoze mete 14 è 20. Ok? E pou sa, li menm, li la. Ok, m ap itilize l kanmenm. Itilize le format 24 heures. Ok. Non. M p ap chwazi itilize l pou nou kapab konprann. Paske telefòn pa m nan, li avèk 2 zè 20, li pa an mòd 24 è. Ok, m dekwoche l epi La tout bagay mwen fin konplè, m alèz, telefòn mwen alèz. Kisa m pral fè la kounya? Mwen pral etenn telefòn nan an sòt ke pou m fè modpas la li menm li monte sou li. Pa bliye kounya la m gentan, m deja gen 2 zè 21. M ap nòmalman etenn telefòn nan, epi lè l chanje, lè lè a chanje la 2 zè 22, m sipoze met 2 zè 22 pou m kapab nòmalman deverouye telefòn mwen. Ok, m etenn li. Ok, m etenn li, ekran an parèt an nwa kounya la. Nòmalman mwen pral tann pou l 2 zè 22 pou m kapab montre w eksperyans la. Ok. Ok. Ok, ok. La m relimen l. Ou konprann? Sa w ap gade la li 2 zè 21, poko 22. Kounya la pou m retire l, kòm etan done l 2 zè 21, m ap mete 0, 2, 21, epi nòmalman telefòn mwen li deverouye. Kounya m pral etenn li, m ap tann li 2 zè 22 pou w kapab wè. Ok. M retenn li ankò. Ok. M relimen l. Kounya otomatikman la li 2 zè 22. Kounya la w ap wè m ap just ale m mete, nòmalman m mete 2 zè 22, m mete 02 22. Wè li? Nòmalman telefòn mwen li deverouye. Tankou pa egzanp si m ta mete yon lòt kòmsi li pa ta fè m. Tankou egzanp li 2 zè 22 la, mwen ta mete egzanp 2 zè 23. 0, 2, 2, 3. Wè li? Li di modpas mwen enkòrèk. Men etan done ke li 2 zè 22, m mete 0, 2, 2, 2. Ok? Sa vle di a chak fwa ou pral deverouye telefòn ou, w ap just gade ki lè li ye, epi w ap antre lè li ye a. Epi nòmalman telefòn ou li deverouye. Avèk sistèm sa a, ou pa vrèman gon, telefòn ou gon modpas ki pa stab. Sa vle di ou ka ba yon moun modpas telefòn ou la, li just antre l, li ou gade ki lè li ye, ou di l men kòd pou l mete, li fin mete l, epi otomatikman lè a chanje, nòmalman modpas telefòn ou an li deja chanje. Si w te gen 2 zè 23, ou bay moun nan 2 zè 23, ou bay moun nan 02 23, li fin mete l, e telefòn nan deverouye, otomatikman li vin 2 zè 24, moun nan li menm lè l reouvri l, li mete 02 23 li p ap ouvri, se tou senpleman 02 24 la k ap ouvri l. Pa bliye fòma 24 è a, si se sou fòma 24 è ou mete l, e lè w gen 2 zè, tankou pa egzanp m gen 2 zè 23 la, w ap mete 14 è 23, 14, 23, epi nòmalman telefòn ou deverouye. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te deja pran dispozisyon pou gade ti videyo sa a, m panse ki vrèman enteresan, ke n ap renmen anpil. Pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la, envite fanmi nou, envite zanmi nou pou vin abòne avèk nou. Epi pa bliye pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, yon fason pou lòt plizyè lòt moun kapab wè ti videyo sa yo ki vrèman.